Mezanmi, se bòn nouvèl jounen madi 10 avril 2024 lan, kote pèp ayisyen an deside pou yo enstale prezidan Guy Philippe nan palè nasyonal. Mezanmi, gade yon jwa. Yon bagay ke tout moun pa t atann, sa rive fèt jounen jodi madi 10 avril 2024 lan. Maten an la nan 9 è AM, devan Palè Nasyonal Dayiti, foul moun kote pèp la reyini ap fè eskandal pou yon sèl koze, enstale prezidan Guy Philippe. Kote nou menm sa fè anpil tan nou pa gen okenn moun ki an tèt peyi a, sa koz peyi a ap mal mache. Men maten an la yo deside enstale prezidan nou an Guy Philippe nan palè nasyonal. Yon gwo kout chapo ba pou pèp la ki pran gwo desizyon maten an, men sa rive fèt, se sa n ap tann, se sa y ap bay sou jounal yo la, nou pa konnen kòman sa pral dewoule, èske sa ap fin fèt jounen jodi 10 avril madi a, èske pèp la li menm se yon bon desizyon li pran, èske tou se pa foub, èske se yon bagay reyèl? Mezanmi, bagay yo pran yon lòt direksyon, nou ta swete ke se yon bòn nouvèl ki deside pran maten an la. Mezanmi, la fami entènot, rete branche sou Info News toupatou dans le monde. N ap swiv bagay yo la, kote nou wè se yon bon bagay, yon bon desizyon ke pèp la deside pran. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ou menm, mwen ta swete w swiv enfòmasyon ke n ap bay yo maten an la, kounye a tout, tout, tout move nouvèl ke nou t ap tande nan peyi a, maten an la se yon lòt bagay, yon lòt direksyon, yon lòt nouvèl ke nou jwenn. Bon, mwen kwè ke se yon bòn nouvèl, yon gran jwa. E pèp la li menm, li kanpe danbann pou enstale prezidan. Malgre bòykote nou t ap jwenn, malgre anpil difikilte, anpil kout bal, anpil inosan k peye pou koupab nan peyi a, men maten an la, nou tande yon lòt bagay, se pou enstale prezidan Guy Philippe. Sa fè yon bon tan ke nou t ap atann yon bagay konsa, men maten an la, sa rive fèt. Mezanmi, mwen santi ke kote m ye a, se yon jwa, se yon kè kontan pou mwen ke nou resi jwenn sa ke nou t ap chache a. Men pa gen moun ki janm atann èske peyi a pral pi byen mache ke sa, oubyen peyi a pral pi mal mennen ke sa. Tou senpleman, sa n ap tann se pou nou jwenn yon bon rezilta. Mezanmi, mezanmi, la fami entènot, se yon gran lajwa pou peyi Dayiti. Aprè 3 jou fènwa yo te fin anonse, mezanmi, jodi a se dènye jou a, se konsa, se fwi sa, se bòn nouvèl sa, fen jou fènwa yo pote pou nou, se enstalasyon prezidan an Guy Philippe nan peyi Dayiti. Mezanmi, bagay yo se chita pou n ta chita, pran yon ti chèz pou n konprann kisa k ap pase anndan peyi nou an. Mezanmi, bagay yo, yo pran yon lòt direksyon. Nou ta swete ke desizyon pèp la pran, se yon bòn desizyon. Jan nou te aprann li deja, jan nou t ap di l deja, nou pa ta vle ke se yon moun ki pral fè peyi nou an mal mache, ki pral fè nou pote yon kwa pi mal ke kwa ke n ap pote a la. Men, mwen kwè ke se tout sa ke pèp la t ap tann jounen jodi 10 avril 2024 lan. Mezanmi, mwen wè peyi a leve ak yon bèl figi aprè 2 jou ke figi peyi a te nwa akoz yon eklips solèy ke yo te anonse, men maten an la, solèy la leve pou nou, li leve avèk yon gran jwa anndan peyi a, kote yo anonse ke nan Palè Nasyonal. enstalasyon prezidan Guy Philippe. Mezanmi, di m sa w panse non. Èske w pa kwè se yon bòn nouvèl oubyen ou pa panse ke se pi mal nou pral vin pi mal oubyen èske se pi bon nou pral pi bon? Paske jan peyi a ye la, l ap dewoule la, nou wè ke se yon sistèm ki te deja kowonpi. Men nan moman n ap pale a la mezanmi, pa gen moun ki konnen kijan peyi a pral fonksyone pi devan. Paske nou wè bagay yo vire yon lòt jan aprè tout tan ki te fin fè peyi a kanpe yo. Pèp la pa t ka fonksyone byen, menm yon ti lajan pou ta pran nan MonCash, yo te di w pa t genyen, w al nan biwo, olye pou ta jwenn bon rezilta, se baton ou pran pou sa w al chache a met sou li ankò. Antouka, mwen kwè se yon bòn nouvèl aprè tout tan peyi a te fin fè kanpe, maten an la se yon nouvèl ekstraòdinè ke nou jwenn nan pou enstalasyon prezidan Guy Philippe. Mezanmi, mezanmi, mwen kwè bagay yo pral chanje e m ta swete bagay yo chanje e m espere ke bagay yo antre nan amelyorasyon pou nou viv yon bon demen, fòk se mwen menm, ou menm, se nou tout ki pou met tèt ansanm pou peyi nou an byen mache. Antouka, n ap swiv kòman bagay yo pral dewoule, èske peyi a li menm li pa pral fè bak pi mal ke sa ankò. Antouka mezanmi, mezanmi, se sa ke n t ap chèche, nou jwenn li. Mwen espere ke pèp la pa fè bèk atè, ke nou pa fè grimas, ke nou still rete soude, nou mete tèt nou ansanm pou peyi a byen mache. Se jan nou te anonse l deja, jounen 10 avril 2024 lan, kote pèp la reyini nan lakou Pòtoprens devan Palè Nasyonal pou yo enstale Guy Philippe anndan palè a. Mezanmi, rete branche, pa neglije tcheke enfòmasyon sou Info News toupatou, epi w ap still jwenn bon enfòmasyon.